Nouvèl mond lan jodi a. Lè n di nouvèl mond lan jodi a, nou vle pale w, nou vle di w sa k ap pase nan mond lan jodi a pou w kapab mye enfòme. E se konsa tou n ap ba w kèk konsèy pratik de konpòtman ou dwe adopte pa rapò avèk sa k ap pase nan mond lan jodi a e lagè ki genyen patou, sitou antre Lèzetazini Damerik avèk Iran. Donk, byenveni a Haiti Learning Channel. Jodi a, nan videyo sa a, nou pral gade ansanm kèk gwo nouvèl ki ap pase nan mond lan kounye a. E n ap eksplike w tou kòman sa kapab afekte lavi moun. E kòman l pral afekte lavi moun nan, nou pral wè sa ansanm. Donk, mond lan ap chanje. E chanjman sa yo fèt avèk yon rapidite tèl, nou menm konn pa prete atansyon a sa pandan ke n ap sibi konsekans yo. Donk, se poutèt sa, li enpòtan e menm endispansab pou nou rete enfòme. Nou oblije konnen sa k ap pase nan mond lan. Pa di bagay sa a pa enterese w, paske w ap sibi konsekans lan. E l ap pi grav pou ou lè ou pa enfòme. Mond la ap chanje rapid, nou dwe rete enfòme. Ann gade rapidman sa k ap pase. Tansyon nan entènasyonal la. Gen anpil tansyon nan diferan pati nan mond lan. Pa egzanp, lagè ki kontinye antre Larisi e Likrèn, Byenke nou kapab remake, moun pa twò pale de sa pa rapò avèk mentnan mouvman oubyen tansyon ki gen antre Etazini Damerik e Liran. Men gè Ikrèn nan, li toujou la. E sa kreye enkyetid nan anpil peyi. An menm tan, gen tou rivalite antre, rivalite militè antre Etazini Damerik avèk Lachin. Pa panse kan gen mouvman sa yo, gwo mouvman tansyon antre Etazini Damerik avèk Liran e ke pa toujou gen ti pwoblèm non, rivalite militè antre Lèzetazini Damerik avèk Lachin. Sa toujou la. E ann wè konsekans rapid sa a, mouvman sa yo la, tansyon sa yo nan entènasyonal la. Pri gaz, komès entènasyonal avèk ekonomi mondyal la. Donk, sa yo, pwoblèm sa yo, tansyon sa yo, yo gen konsekans, yo afekte bagay sa yo, gaz, komès entènasyonal e menm ekonomi mondyal. Dezyèm bagay nou kapab remake, nan mond lan, ekonomi mondyal la. Nan anpil peyi, moun kòmanse santi lavi vin pi chè, kontrèman o tan pase. Donk, youn nan rezon prensipal ki koz lavi a kòmanse vin pi chè la, se sa ekonomis yo rele enflasyon an. Enflasyon, sa vle di pwodui yo ap monte tèt nèg. E lajan ke w genyen an, ou pa ka fè anyen avè l. Ou pa ka achte anyen ki enpòtan, l vin tounen zòrèy bourik nan men w. Donk sa se enflasyon. Èske w pa santi sa? E si kote w ye a, kèlkeswa nan zòn dekout ou, ou santi lavi a chè, ekri pou nou anba nan kòmantè nan videyo sa a pou di nou sa k pase a. E kisa ke kòman lavi a chè e ki konsekans sa genyen sou ou, oubyen sou moun lakay ou. Donk, sa vle di, alò, pri pwodui yo ap monte, manje ap vin pi chè, gaz ap ogmante, lwaye ap monte. Sa fè anpil fanmi ki enfòme, ki entèlijan, yo chanje fason yo konn depanse yo pou evite ke sa gen konsekans grav sou yo. E twazyèm bagay ke nou kapab remake ki gen nan mond lan, k ap pase kounye a menm nan mond lan, se chanjman sa a, chanjman nan mond lan. Èske w santi l? Èske w konprann li? Anpil peyi ap prepare pou lavni, paske gen anpil ensètitid nan mond lan. Ensètitid sa yo, ki sa yo ye? Moun pa konn egzakteman ki sa l pral pase. Ki konpòtman, ki desizyon tèl peyi kapab pran. Ebyen, peyi sa yo, ki gen lidè serye, konpetan e ki sousye de peyi yo, de patriyòt, yo kòmanse pran de desizyon. Gen peyi ki ap ogmante sekirite yo, paske yo pa konnen sa k pral pase. Men yo, piske se de dirijan yo ye, yo oblije prevwa. Yo devlope teknoloji lakay yo. Èske w remake kèk peyi kòmanse fè sa? K ap devlope teknoloji lakay yo? Ebyen, se pou yo prepare avèk tout pwoblèm sa yo ki genyen nan mond lan, tout ensètitid sa yo, yo oblije kòmanse prepare yo. Y ap devlope teknoloji lakay yo. E, epi, yo eseye tou ranfòse ekonomi yo. Se trè enpòtan. Donk, dirije se prevwa. Sa montre mond lan ap antre nan yon nouvèl epòk kote anpil bagay kapab chanje rapid. Ebyen, pou tèmine, li enpòtan pou nou sonje, rete enfòme, men atansyon avèk move nouvèl. Eseye konprann sa k ap pase nan mond lan pou nou ka pran pi bon desizyon pou lavi nou avèk fanmi nou. E si w te renmen kalte videyo sa a, like, abòne, epi swiv nou tou sou TikTok, Instagram e Facebook.